Poukisa chenn sa? M mete l nan kou w pou m pwoteje w. Kote w soti? M toujou la ansanm avè w nenpòt kote w ye. E kòman w rele? M rele Rèn Betty. Poukisa se mwen w chwazi pwoteje? Paske se ou menm m wè ki nan sans mwen, ki konprann mwen. Kon sa w ye, ou toujou ap pran pòz tifi kay ou menm. On bagay m wè nan chenn nan kò l Madla la wi ki fè m sòti. Ebyen, m te byen bezwen w tou mwen menm m t ap al lakay ou. Chans pou mwen m tou kontre w sou wout la, wè m tou di w ann fè ti chita la paske m bezwen w anpil. Vrèman, ou gon bagay pou di m? M toujou konnen w gen zen pou bay moun ou menm. Bon w deja konnen, sa w ap di konsa? Sa domine men. Konn kote espri sa soti. Kyèt. Oh. Kòman m pral jere bagay sa la? Hello. Ah. Kòman w ye? M anfòm. Sa, nan zòn nan w abite, sa w ap fè la? Ya, mwen rete la. Sa pa deranje si m chita bò kote w la? Bon. Ou ka chita. Kòman w ye menm? M pa pi mal, e ou menm? M anfòm wi, ou fè mouvman yo? Ya! Ok. Sa ou san ou menm, m kapab di bagay yo pa fin kòrèk. Paske tout tan m lakay mwen, mwen fè yo se vre, men ou manke m. Mwen menm? Ya! Kòmsi, w ap imajine jan m konn ap fè yo? Sa vle di m pa te ka manke w? Bon, m pa di sa, m pa konn nan ki sans ou di l tou. Ok. Ou pa konnen avanyè lè nou t al nan katye a, epi Jodnaïka ap pale avè nou byen pwòp, li annik wè Sense, epi l kite nou, l al jwenn Sense. Wi, m te wè sa vre wi, men m pa konn sa k pase l, nou te ansanm m wè l deplase, m pa konn sa k pase l non. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm, m ap panse avèk bagay sa, tifi sa pa ka bouzen konsa. Li pa kite pou moun jwenn ditou. Paske mwen menm, si n ap pale nou 3, nou vin nan yon karate, m pa wè pou ki rezon w kite nou epi w al jwenn Sense. Mwen menm m p ap ba l chans sa. M p ap ba l chans sa. Kòmsi pa talè wi, kòmsi jan w ap pale a la, kòmsi m pa konprann ou, kòmsi w ap pale, men m konnen Sense e mennaj Jodnaïka l ye, m pa konprann kòman w ap pale a. Non cheri, Sense gen mennaj li. E Jodnaïka gen mennaj li tou. E pou di Jodnaïka cho. M pa konn si se yon ti dife l gen nan kò l, depi l wè nèg, tout zye l bat. Wè mwen menm, kòmsi l p ap kite pou m jwenn. Wè mwen m poko gen mennaj. M tande yo di m Sense a gen mennaj li, mwen menm m pa konn bagay sa. Jodnaïka ki gentan kanpe 2 pye devan pou l al pran Sense nan, pou l al pran Sense, mwen m p ap ba l chans sa. Paske mwen menm, m pa annafè a dyab. Men te ka pou bandi a, m ap lage bandi nan dèyè l kanmenm. Sa w ap di konsa? Kòman w ap lage bandi nan dèyè l la? Sa w panse? Sa w regle menm? M la, ou konnen, aprè antrènman, travay, fatig. Chenn ou vrèman bèl. W ap fè dezòd, w ap fè dezòd, pa manyen, pa manyen. Men non, sa pa anyen, m ka felisite w. Dakò, mèsi. Mayo vrèman nice tou. Ou ka fè m kado l? Mayo a? Ya. M ap achte youn konsa pou ou. Non, sa m vle. Ok, m ap pote l pou ou nan klèb la. M anvi sant kò. Ah, w ap fè dezòd, w ap fè dezòd. Non, sa pa anyen. Dayè ou se pwofesè m, kisa k gen nan sa? M gen mennaj. Kite mele m ou gen mennaj? Ou te di m sa deja. E si l vin nan klèb la yon lè? No, sa pa mele m. Ok. So, an pasan, m panse ke ou pa timoun piti e mwen menm osi m pa timoun piti. Tout bagay fèt pou pale. E kòman w ap pran sa si youn nan medam yo anndan ta devwale w ke yo gen santiman pou ou? Medam nan klèb yo? Ya. Bon, m son moun m konprann tout moun, sa ka toujou rive, men m oblije respekte prensip yo, ou konprann, m pap ka avèk yo. E si m ta di w se mwen menm? Ah, pa fè sa, w ap fè dezòd, w ap fè, m gen mennaj, mwen gen mennaj. Men, poukisa w pale m de mennaj ou? E mwen k ap pale avè w. M pa oblije twonpe l. Ou pa gen mennaj ou menm? Ou pa bezwen pale de si m pa gen mennaj ou m pa gen mennaj. Depi m wè w se mennaj mwen. Wow! Wè w konn kiyès ki devan w lan. Ou menm ou toujou ap pran pòz tifi fidèl ou e m konnen w pa tifi. A vle di e nèg la w gentan renmen jiskaske w gentan mande bandi pou li? W ap konn jòj. Wè mwen menm manje a tan m pa ta manje l m pito gate l. Ou konn kiyès yo rele Pitit mwen m pa renmen sa, m pa renmen bagay sa non, m pa renmen sa w ap fè a. Paske nou ansanm la men kounya w gentan al renmen Sense. Kòman sa w renmen Sense a? Sense gen madanm ni cheri. E Jodnaïka ki gen menaj li a menm? Ki vle di, dife a ye sèl anba l li ye? Sèl anba l dife a ye? Men kòman w panse l pral ye? Mwen menm, ou jan mwen m afiche m, e tout jan y ap afiche l, ou jan mwen m afiche m? Ah pitit, ou jan mwen m afiche m? Nou te wè ansanm la, ou te vini pou te di m, pou te di yon ti pawòl. Si w wè sa ti grenn sa mwen, m p ap bay chans, m ap pran depi anlè, fò m manyen gen afich tou, ok? Antoulèka, mwen m pa kanpe avè w nan kan sa non. Ah, si w te vle, Franchman, m pa kanpe avè w. Ou mèt fè chwa w, mwen. Mwen m konnen konsa w ye, ou toujou ap pran pòz tifi fidèl ou. E si w vle wi. Ah, ou gentan renmen Sensei? He, antouka, antoulèka pitit, yon bagay m ta pral achte anba a la, m pa tèlman rete non, m ale. Ou te dwe ale deja, m ap pale ansanm avè w, m wè w ap vin pran pou Jodnaïka. Epi w di m kisa l ye ansanm avè w, ou pa janm konnen non, n ka lòt la tou wi. Lakay mwen, mennen m ale lakay mwen. Oh Letènèl, pa wè l pede. Oh sèl pitit gason an. Ay, m chita nan wayòm mwen. Oh, oh Sent Solèy, ou menm ki te bon m el pede, m ap chache l m pa wè l. Ay. Ok, jis m renmen w, ou kapab konprann mwen. Dakò, dakò. Bon, m konprann ou, m konprann ou. Ok. Pou le moman la, m pa vrèman kòmsi nan sitiyasyon pou m ap panse a bagay sa yo. Sa vle di, ou pa, o se ake, m pa yon fi? Mwen pa di w pa yon fi. Men m kapab gen santiman pou ou, sa pa anyen. Ok, n ap gentan pale de sa paske nan moman an la. No, so ou jis atire. Se mennaj ou ap pase la? Yo, m di w se ou k mennaj mwen. Dakò, ok. Yon lòt fwa, yon lòt fwa n a kontinye konvèsasyon. Ou gen nimewo m ou ka ekri m. M pa vle ekri w, m vle wè w prive pito. Nou p ap ka ansanm. Ou wè m ba w verite, nou p ap ka ansanm. M ka toujou rete nan kad. Pa di m nou p ap ka ansanm. Ok? Jis m renmen w fò m gen w. Ou pa admèt verite a? E m pa vle w di youn nan medam yo sa. Mwen p ap twonpe mennaj ou. Ouff. M pa pale w de mennaj, m ap pale w de mwen avè w. Ay. Oh, pè a. Kòman w ye? Enben m la, m la. Kisa w ap fè la? M pèdi LPD. Ki LPD sa? M ap chache LPD ti gason m nan. Ki LPD sa? Ti bray mwen an. E pa ti masisi w la? Gade m pa t pran w pou w te vin foure djòl ou nan bagay pitit mwen. Valè pale m konn pale w pou ti masisi sa. Toujou nan ti masisi, yon ti masisi, ou pa pran wòl levanjil. Ou pa wè ti levanjil yo? Ou pa wè mwen se yo mwen, men ou toujou nan ti masisi, yon ti masisi. On ti masisi w ap mete timoun yo deyò poutèt ti masisi a, m pa t pale w? E m renmen w, m pa vle pèdi w. Ann rete nan kad elèv avèk Sensei, dakò? No, m renmen w, sa ki nan sa? Yon lòt fwa n a kontinye konvèsasyon. E m pa vle youn nan medam yo konn sa. Dakò. Se w m p ap rete. Ayayay. Mwa. W ap fè dezòd. Pwoblèm, pwoblèm tout jan, man, kèt. Nan sa m ap travèse la, kèt. Demwazèl sa fò m fè yon jan, m pa ka kite klèb la pou li. M pa wè sa m ta fè pou li non, man. Kèt. Pwoblèm. Lè m konn ap pale w de koze levanjil, ti levanjil la se li mwen wè se masisi, masisi, masisi. Kounye a w pa bezwen wè la. Kèk zanmi ki pran nan masisi parèy li yo k pati avè li, ki al lage li nan bank. Kounye a w pa konn ki kote yo lage l la. Pa Lè konn pale w pa di sa, pa di sa. Ou pa wè kijan w ye kounye a w nan lari w tankou se yon vye moun fou. Gade l wè pa monchè, ou menm ki te bon m LPD. Ou fou la, kounye a mwen m pa nan koze, mwen m pa nan koze, mwen m pa wè w la. Rete a ti masisi w la mwen al levanjil m ap rete mwen m ale. Senpleman m ka fè w kite kay la wi zèzèt. M ka fè w kite kay la wi. Oh Jezi, yon sèl gason, yon sèl gason papa. Kèt mesye! Bon bagay sa, m pa konn kote. Kèt! M fè chenn sa. Oh! Frè pa m. Oh! Sa k gen la la? Anfòm wi, chita non. Frè pa m pa janm wè w depi lè w soti nan baz domino a menn, sa k pase? Ah monchè, depi lè mwen menm avè w nou t ap nan baz domino a, ou te di m ann pase la, m di w non ban m pase pa la menn. Depi lè m rive lakay la m gon pye grate. On kisa? On pye grate menn. Kòman pye grate a? M pa ka sipòte pye a non, ou pa wè menn, ou pa wè. E sa k fè m pa janm wè w nan baz domino a menn? Pa ka mache menn. Sa w pase sou pye sa la? Monchè, yon zanmi m ki ban m yon ti remèd pase sou li, m pa konnen si l bon ak si l pa bon. Depi lè w sot nan baz la w di m? Wi, depi lè sa. Li pa fè w mal? Alò, li fè m mal, menm wè m ap mache m ap bwate monchè. Li grate w? Li grate m anpil. Men w pa fè anyen menn, sèlman ti remèd la yo ba w pase sou li? Sèl ti remèd la m annik pase sou li. Pye sa. Hum. Bonswa frè pa m. Bonswa frè m, kòman w ye? M trè byen gras a Dye. Ok, m santi w byen, paske depi m wè avèk bib la m santi w byen. Wi, legliz mwen prale, m wè w kanpe ap chat nan telefòn nan epi m di ban m salye w, m pa konnen si w asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou deja. Bon, m poko fè sa non, men m gen pou m fè sa nan jou yo paske m te bezwen yon legliz pou m pèsevere, m potko jwenn, m pa konnen. Ah, ou bezwen yon legliz pou pèsevere. Ya, men ki Ki asanble ou pèsevere? Nan ki relijyon? Bon, mwen mache nan pwotestan. Mwen se yon pwotestan, mwen asanble mwen se Maranata. E m ta envite w, si m envite w nan asanble m nan sa p ap deranje w? Bon, sa p ap deranje paske se yon bagay mwen t ap chèche, okontrè, m panse se byen w fè m. Moun legliz ou ye menn? Non, pè, m pa legliz, m poko, m gen pou m al legliz men m poko al legliz. Pye sa pa senp non baz. Kòman pa senp la baz? Bon, yo ba w remèd la w pase l sou li men yon poud, e non poud ou pran? Men, m pa, kòman ou gentan wè se yon poud ke l ye? Oh! Yo pran m pou timoun monchè. Pye sa pa ka senp, pye sa pa senp. Eben, si w wè w ka ede m, ede m nan sans baz. Bon, ede w la se youn. M pa konnen, paske moun sa k ba w remèd la w pase sou li a. Non, bon, men pye a lè w wè, lè m peze l dwèt mwen ret ladan l, ou wè menn. On poud ou travèse. Ou vle di w pa ka ede m ou si non? Bon, si se pou ede m, m ka toujou ede w wi, men gon bagay, gen de bagay kòmsi lè w fè l pou yon moun, kòmsi moun pa oblije konnen, ou konprann? Ah, ok. Ah, bon. Nan lòt jou yo, petèt m te ka menm akonpanye w nan travay w ap fè a, paske pou Bondye n ap travay. Deja m kwè Bondye gentan kontan paske Bondye renmen lè n ap fè travay li a mache konsa paske se misyon li, se misyon li ba nou ranpli. E lè nou jwenn yon jèn konsa nan lari an ki vle asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl li, Bondye renmen sa. E m pa konnen, n ap pataje nimewo telefòn paske lè m rive la pou m ale nan etid, m p ap ka rete twòp, m ap ba w mete nimewo telefòn ou pou mwen pou nou ka pale plis. Pa gen pwoblèm. Okontrè, se ede w ap ede m la kanmenm wi. Bon, ou konnen, se travay la Bondye ba nou fè, epi tou, nou pa ka dekouraje. N ap toujou gen kouraj pou n fè l. Men ni, men nimewo a. Non an se Jude, ou menm non pa w la se kiyès? Non an se frè Eduardo. Eduardo. Frè Eduardo. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou, m ap tann yon moun la epi w a rele m. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w pou n ka planifye tout bagay. Ebyen ok frè m, m kontan wi. Dakò, deja se yon kontantman. Bondye renmen w. Bondye renmen w tou frè m. Dakò. Ankourajman. Bye. Dakò. Ok. Frè sa ap ede m wi, paske m te byen bezwen yon legliz pou m te pèsevere. M ap tann misye pou lè l rive la, la ekri m pou m ka gen nimewo l la. Antanke ti jèn parèy mwen, m pa ta oblije kite w ap soufri avè l. Men avèk sa pou m ta ede w la, li pa la pou kounya. Ah, ok, ok, ok. Men, m ka pran randevou avè w, bon, kòm ou di m ou pa twò mache, fò w vin nan baz la, epi m t ap mache avèk bagay la pou ou, m t ap pase yon bagay sou li pou ou. Enben, pa gen pwoblèm non, ou konnen m malad deja, depi se pou gerizon m ap vin kote w nan baz la. Enben, n ap jwenn nan baz la. Enben, m ap vin kote w nan baz la. Ok. Dakò, mèsi davans. Monchè, fò w pridan, papa. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Si ou menm pa plede mache sou li non. Dakò, n ap fè sa. Se ou. Kèt! Yo Piti m pale w. Sa k gen la nèg? Sa k pase menm? A ou konnen m poze men. M pa wè non pase bò domino a menm non men. A ou konnen men m pa tèlman mache non men ou konnen depi ou konnen m fèk vin nan zòn nan m pa konn zòn nan byen m pa mache. Sa k pase? Bò isi a pa gen anyen non men. Ou konnen m pè bò isi a, ou konnen m sot andeyò. Non, bò isi a yon ti kote trankil li ye men nou mèt poze. Ah, ok, sa k regle menm e domino a? Ah, ou konnen men, nèg yo te vin kraze domino a. Ah, poukisa menm, sa k te pase? On vye pè menm, m tande pè Jojo menm ap pale yon pakèt bagay nan domino a. Sa w gen w move konsa? M pa gen anyen, bon konn sa m genyen. Men non, ou pa, kèt. Gon bagay touche, ou pa ka konprann mwen menm kisa m ap andire, ou pa konprann kisa k ap pase mwen menm nan moman sa. Bon, se vre w ap di m pa gen tan pou ou. Men omwen ou ta pale avè m, mande m sa m genyen, sa k ap travèse m. Kisa m pral di w la, kisa? May, kite m di w bebe. Pandan m vin sot travay la, m fatige m fè yon ti kouche. Pandan m kouche sou kabann nan epi yon ti dòmi al avè m. Epi pandan m nan dòmi an m wè kòmsi se yon fi k parèt devan m ki abiye tou de blan epi m wè kòmsi li met yon chèn nan kou m. Menm kote a m pran tan nan dòmi. Lè m pran tan, m pase m chèche m pa wè anyen. Epi apre sa m tou met rad sou mwen paske lè antrènman m te rive. Lè antrènman, ou pa ka fache konsa cheri, m ap pale avè w. Pale non m ap tande, pale. Kounye a, m met rad sou mwen, m tou soti m al nan antrènman. Men pandan m nan wout la, antrènman fini, m voye mesyedam yo ale epi pandan m nan wout m ap retounen epi pandan m ap pran koub ki bò klèb la, m kwaze a moun nan. Jan m wè l nan dòmi an konsa, m pran tan sou li voup. Ou serye? Jan m te wè l abiye a tou de blan, tèt li mare, yon fi, bon. M vin pa ka konprann, m di èske nan dòmi an m toujou ye paske m kwaze a moun nan fas pou fas. Ou konn sa k di a? M wè l mete chèn nan nan kou m. Nan dòmi an, epi lè m kwaze avè l la, li met chèn nan nan kou m. E kote? M oblije pa ka retire l, m poko konn anyen de li. M pa ka retire chèn nan, m oblije pa ka retire l. Men la cheri. M pa konn anyen de li. Ou konnen m pap ka rete anpil non, ou konnen m pral bay bèf yo dlo anba. M pa rete non. Ou konnen m pa rete non frè m. Ou pap jwenn chanje non menn. N ap pale yon lòt fwa ankò. Ok frè pa m. Ok, m lage pye. Men sa k pase menm bebe, m pa m vin, menm lè m pale avè l, m mande l esplikasyon, m mande l kote l sòti, li di m li pa gen esplikasyon sa pou l ban m. Lè m mande l kòman l rele, m mande l se rèn Betty. M mande l ki misyon l, sa l gen pou l fè nan vi m. Li di m o li la pou l pwoteje m, li wè m s on moun ki gen bon kè, m pa vagabon, sesi sela. Bon, m kite chèn nan nan kou m, e pa mwen k mete l. Ou konnen mwen m pa demere nan bagay sa yo, m pa renmen yo. Men cheri, m pa ka, m pa konn sa l ye, m pa ka di se bagay dyab li ye, m pa ka di se bagay Bondye li ye, paske m pa konnen. M pa t al okenn kote, m pa t al mande anyen, sèlman yo mete l nan kou m, m ap swiv pou m wè. Ebyen n ap swiv. Dakò bebe. Ou pa plenyen pou tan ankò, tande cheri. Tande. M pral ba w tan kounya bebe. Men sa k pase, ou pa pral lakay la ankò apre tounen? Ann al non. Oh. N ale? Wi. Dakò cheri. Chèn sa. Kè. M pa wè jwè m yo menm non, sa k pase? Kòman nèg yo lage geto a la? Kè. Kè. Sa k gen la bòs? Oh, sa k gen la jwè a? Anfòm. Oh, di m non mafya. Ah, ou konnen m poze menn deja. Kòman fonksyon yo ye? Ah, pa gen anyen serye menn. An pasan tou mafya, m renmen stil ou, m gen fonksyon nan blòk la pou ou. Deja bòs la. Ou ka trip. Ah, ou konnen monchè, ou nèg lari m ye monchè. Piti, m pral mete w dèyè do m. Oh, deja bòs la. M pral moutre w tout bras lari a gen. Ok bòs la, deja. M pral fout ou yon pitit fi. Oh, oh bòs la. Sa bon. Oh, w ap di si sa bon. Ou wè sa? M renmen stil. Shit, bòs la. Ou wè sa? Sa m ba w la. Sa gen gran prensip ladan pou aplike. Ok bòs la. Ou tande? Wi bòs la. E mwen k chèf ou. Mwen k ap voye w fè tout dilijans yo, tande? Sa men, m gen kèk jou m pa manje bòs la, sa pral ban m lavi. W ap mache sou lòd mwen, tande? E pa paske ou wè m wè sa nan men w lan, w ap vin moute mal, tande? Non. Bòs la, m pa konprann nan sa w ap di a. Non. Lè m voye w fè bagay yo, bagay yo e dil pou dil. Ah, ah, e sa bòs la, e sa. An pasan, ou ka wè m kanpe la, rès sòlda yo dèyè. Ok, epi tou, sa w pa t rekonèt yo, m ap tou fè w rekonèt yo. M ap pi gran pase yo, bòs la, paske m fè lari a deja, m pa konn si yo fè lari tou. Yeah. Ok, bòs la. Yeah, deja.